Zanmi Roby Info, zanmi kanal Dyaspora TV, jodi an nou twouve nou nan vil Tigwav, nou konnen Ayiti ki sot sibi e pasaj e siklòn Melissa, e gen anpil dega ki fèt e nou panse Tigwav se youn nan komin nan peyi an ki sibi pi gwo dega yo. Donk la nou twouve nou nan Ladig. Ladig, anpil nan nou tande ki dega ki fèt nan Ladig kote gen plis de yon ventèn de moun ki mouri, anpil kay, anpil machin, anpil dega fèt. Donk la nou nan rantre vil Tigwav, jan nou kapab wè l la, sa se pon Ladig ki konble, ki konble, nou wè pon Ladig vrèman l konble. E nan espas ki devan ke nou pral wè talè konsa, se espas ke machin ki soti nan gran sid la yo pa ka travèse. Donk tout moun se desann, se itilize lòt mwayen pou yo travèse, epi pou yo pran machin pou yo kontinye fè wout pou yo antre sou Tigwav, sou Gran Gwav, sou Leyogàn. Donk la nou twouve nou nan Ladig, nou ansanm avèk yon sitwayen ki se yon sitwayen k ap viv nan zòn nan. E nou salye w sitwayen, e kòman w rele, èske w kapab di nou ki dega ke siklòn nan fè e nan kominote a? Bon, non mwen se Ferali Hercule, se yon sitwayen k ap viv la nan lokalite a la, men m gen bagay biznis mwen la. E mwen salye laprès televize e pou deplasman ke nou fè, sanse ke nou vann imaj Ladig efektivman jan popilasyon an, jan yo viktim la, pou nou fè moun yo wè. Yon pwojektè pou wè kòman ke dig la kraze, rivyè Ladig kraze e zòn Bòsi a. Bòsi a, aktyèlman la dig la la prèske pa gen anyen la ditou ditou. Gen plis dega, dega k plis fèt yo se yon anlè bò kot Makro yo, kote dlo a fè a nenpòt 3 pati. E gon pati kote ke li pase, li ranvèse nan yon gabyon, se yon gabyon yo te fè. E akoz de kiraj ki pa t fèt anndan dig la, ebyen li pèmèt moun yo viktim. Anpil viktim, plis de prèske m kwè ke tout jodi a y ap deboure mò pou li kapab, e bilan kapab mèt a nenpòt trantèn de mò ki fèt deja, ki fèt deja. E plis dega materyèlman, se materyèl, se pa pale. Jounen jodi a la, se pa yon bagay, sa te gen pou te fèt. Paske lè li vin fèt la, mwen menm, pou mwen menm m ap di sa, li fèt two ta. Se sa k fè ke l fèt two ta, paske Leta pa pran responsabilite li an men. Paske pon sa la, te gen yon pakèt gabyon. Ka yon mesye, bon m mèt di Lefe e Roosevelt, ki te tou prè nou an la, te gen plis ke 500 oubyen a nenpòt a 3 3000 panye gabyon pou yo te kontinye avèk fè rès gabyon. Men malerezman, Leta pa t pran sa an chaj. Chak kòb yo debloke pou rivyè a, jwenn enstans fim oubyen ke ki vin la, sa se ke yo kraze kòb la, anyen pa fèt. Yo pa fè kiraj nan rivyè a. E ri aktyèlman la, la li pa kesyon de pon ankò. Kounye a li kesyon kounye a dig la pou yo ta kire l e pou yo fè yon travay an amon e an aval. Paske aktyèlman la, menm ke pon an ta fèt, pwoblèm nan ap toujou repete kounye a. Paske se ale nan tèt mòn yo anlè a, sa se ke pou yo nan pou yo fè kano kontou Basen Vensan, epi trete tèt mòn nan an amon. E pou yo fè l an aval, se sa ki kapab bay rezilta peyi a, epi ki kapab bay pou moun yo ta yon ti solisyon. Paske jan bagay yo ye la, menm ke pon an yo te arive la, yo fè pon an la, ebyen pwoblèm yo ap toujou poze paske pwoblèm nan sa li pap sifi, paske pito yo pa fè l an amon e an aval. Ok, men si n ap byen konprann, dega nou wè ki fèt la yo, èske se premye fwa nou viv yon bagay konsa? Bon, te gon epòk ki te pase, je kwa ke swa 94 oubyen 95 ki te pase. 94. Sa fè yon trantèn ane depi ke n pa viv dega sa yo. Wi, nou pa viv dega sa yo. E fè plis dega, 94 pa t fè dega, pa t gen tout pèt de vi imèn sa yo. Wi, pa t gen tout pèt de vi imèn sa yo. Aktyèlman la, se yon bagay ki ekstraòdinè. E m panse lè nou rive pi devan, n ap wè sa. E sa fè mal, plis de trantèn de mò, jis a nos jours, sa fè nenpòt 4 jou la, pa gen otorite. Lè la, lameri la, li poko janm vin jwenn moun yo pou ta fè yon ti pale avèk moun yo. Pa gen okenn otorite, ke swa lokal ou nasyonal ki pa la. Ke otorite lokal, ke nasyonal, pa gen okenn otorite sanse ke ki vin pale avèk popilasyon an la. Bon, e n ap gade, nou te wè sou entènèt la, nou t ap gade, nou wè anpil imaj, anpil machin ki te anba dlo, se ki nan gen espas pi devan? Wi, pi devan la. Anpil machin ki anba dlo, e se byen regretab, anpil moun mouri, nou anpil timoun ki mouri tou. Donk, sa, si n ap konprann, li pa yon rivyè, se yon ravin. La a, se yon, bon, se la, bon, se yon rivyè ke li ye, men li vin devni yon ravin, paske se la, kòm dabitid, paske nan epòk lè pon an te nòmal, pon sa w ap gade la a, se kote ke li te, machin te konn ap kouri anba l. Machin k ap pote wòch, sab te konn ap pase anba pon an. M raple m epòk sa, m raple m epòk sa. Yo te konn se anba l yo te konn pase pou moute nan dig la. Wi, e avan sa, sa se epòk 74 yo. Non men tout dènyèman yo, nan dènyè, nan 10 dènyè ane sa yo m sonje, te konn gen yon pèl ki te toujou la k ap netwaye, te konn wè anba la te vrèman fon, te konn gen kamyon anba la. Li te fon men. Vi ke si travay la pa fèt an amou e an aval, sa vle di menm ke w fè l pou, menm ke w fè li pou 3 jou, 4 jou, aprè sa l ap toujou la, l ap toujou menm. Paske travay la pa fèt. Paske wi pwoblèm rivyè Ladig la, kòm mwen te sot di la, se yon travay pou yo fè an amou e an aval. Depi l pa fèt konsa, ap toujou gen pwoblèm. Donk si nou fè yon vire, n ap gade nan tèt mòn sa yo, se depi la dlo ap desann avèk tout tranblè, tout adikan sa yo la pou vini. Wi, paske li pa pase nan dig la. Aktyèlman la, se yon ti branch ki fè nan dig la. Gen yon pati ki ale Pwovans, gen yon pati, gen yon plizyè branch ki fè nan zòn pa dèyè yo. Ou pa konprann? Paske w ap gade tout espas la dèyè la tout kraze nèt. Prèske pa gen kay dèyè a. Wi. M pa konnen. E jounen jodi a la, li klè, m panse ke fò otorite yo, sa se yon bagay ki tèlman, li depase otorite lokal yo, fò m di nou sa. Paske aktyèlman la, sa se gouvèneman menm ki kapab pou pran dispozisyon l pou l chèche kèk patenarya o nivo entènasyonal pou yo wè nan kèl mezi, pou yo wè nan kèl mezi kòman ke yo kapab remedye sitiyasyon an. An 2018, fò nou pale, lè Jude Célestin te vin la, jou. Se peryòd elektoral yo, an 2016, 2015, 2016. Nou raple fanmi konsa ki te konn pale anpil nan peryòd elektoral yo, e kote ke te gen yon kandida ki te pwomèt ke l ap vin fè yon pon nan 8 jou, kèk choz konsa. Anfèt, la nou toujou twouve nou nan Ladig. N ap remèsye sitwayen sa ki sot fè yon ti rale pou nou sou istwa zòn sa, sou depi ki lè zòn sa ap sibi dega sa yo. Donk nou pral kontinye fè yon ti vire. Mèsi anpil sitwayen pa nou. N ap kontinye fè yon ti vire pou n kapab pran lòt imaj nan espas la pou n kapab wè kòman sa ye. Donk, Pa gen pwoblèm, mwen menm nou di nou mèsi tou. Dakò, se yon plezi. Donk, Roby Info, Kanal Diaspora TV, nou toujou prezan la nan Ladig, nan vil Gran Gwav. La nou twouve nou nan antre vil Ti Gwav, kote ke n ap konstate dega ki gen la. Si nou voye je nou la, n ap wè nan espas sa yo la, genyen anpil kay ki twouve yo la, kote ke malgre se yon branch dlo ki pase bò isi an, genyen dega fèt. Donk, nou pral gade pon an ansanm avèk nou. Nou al gade pon an, epi apre sa pou nou avanse nan espas ki devan. Sa se kote machin yo ap chaje. E ann pran imaj sa yo pou nou kapab montre zanmi entènèt yo. Sa se kote machin ki ap fè, moun ki ap fè transbòde. Donk, moun ki ap fè transbòde, lè yo soti nan Gran Sid lan, yo oblije desann machin avan kote ke ki gen plis dega yo. Epi yo travèse sou moto oubyen apye. Epi y al pran machin pi devan. Yo pran machin pou yo kapab kontinye wout yo pou yo ale Leyogàn, Tigwav, Leyogàn, Grangwav, Jakmèl e tanto dòt moun ki prale Pòtoprens ki pral travèse pa Mòn Degran pou yo ale Pòtoprens. Donk an nou pran imaj sa yo. Si n ap konstate la n ap wè ke dlo an li rive menm nan espas akote wout lan la. Nou wè ke dlo a li manje. Non sèlman pon an, pon an ki nan do m nan la nou kapab wè, si n ap fè konsta nan do m nan la ke pon an li konble. Donk pon sa n ap gade la ki konble. Donk pon sa ki konble. E nan menm espas la tou nou wè wout lan tou li vrèman an danje. Donk wout sa li nou pral pèdi li. Donk nou pral avanse pi devan pou nou wè kote ke dega yo fèt. E kote ke gen anpil moun ki mouri, kote ke gen anpil machin ki pèdi. Nou pral avanse pi devan. Donk e n ap avanse pi devan pou nou al gade e kòman sa ye pi devan. E toujou nan Ladig, n ap fè yon ti avanse mèt mache a moto a, n ap fè yon ti avanse e nou pral avanse. Donk nou te oblije kite machin nou nan wout, nou pran motosiklèt pou nou te kapab avanse sou kote Ladig fè dega. Donk espas sa n ap gade la, kote ke n ap vire kamera la pou nou pran espas sa ke n ap gade la, se kote ke dlo yo lè yo desann yo ale nan lanmè dirèkteman. Donk pi ba la se lanmè ki twouve li sou komin Tigwav. Donk n ap avanse pou n al wè kalite dega yo fè toujou nan Ladig nan vil Tigwav. E youn nan bagay ke n ap raple w, Tigwav li fè pati de depatman Lwès peyi Dayiti. Tigwav li nan rejyon Lè Palm, donk se toujou depatman Lwès peyi Dayiti. Donk Tigwav se youn nan komin ki twouve l sou depatman Lwès. Donk lè n ap pale de depatman Lwès, nou wè Pòtoprens, Dèlma, Petyonvil enkli ladan l kòm komin, anpi Tigwav li enkli kòm komin nan depatman Lwès. Donk malerezman, depi aprè sitiyasyon nan peyi an, pwoblèm ensekirite, nou konnen ke genyen Gresye, genyen Kafou Gresye, Leyogàn, Grangwav e Tigwav ki twouve yo, nou kapab di, yon jan ekskli pa rapò avèk rès peyi an, pa rapò avèk sitiyasyon ki genyen. La nou kontinye ap avanse, toujou nan Ladig, e n ap avanse pou n ap wè kalite dega ki genyen. Donk tout espas sa yo n ap gade la, se toujou Ladig k ap sibi sa yo. Donk nou kapab remake gen yon elikoptè ki ap fè tou anlè a. E nou konnen gen otorite ki an vizit nan depatman Sidès, e nan vil Jakmèl e vil Tigwav. Donk nou wè gen elikoptè k ap fè virewon, nou panse ke se toujou nan menm sousi pou kapab evite Ladig. Donk nou pral avanse, an nou pran motosiklèt mezanmi pou n ale wè ansanm avèk nou.